Bonswa zanmi konpatriyòt ayisyen, ayisyèn ki sou tout teritwa Chili a. E sa k pa la yo tou, sa ki Ayiti, sa ki Sendomeng, sa ki nan lòt Antiy yo. Nou salye nou, nan non Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa. Jodi a, m pote yon ti enfòmasyon pou nou, k ap sèvi nou, k ap itil nou, k ap ede nou. Zanmi m Chili, frè m yo, patnè m yo, zanmi, mwen pote pou nou. Kisa dyakout la gen ladan? Dyakout la genyen yon ti enfòmasyon. Yon enfòmasyon k ap ede w pandan ou menm ou lakay ou, ou chita lakay ou, ou chita lakay ou, ou pa bezwen soti, ou pa bezwen al nan pran liy. Se jis an se ki konsèn nouvo fason ki fèk soti, kòman pou kontwole, kòman pou ka gen kontwòl viza ou, ouben rezidans ou ki an tramite nan Chili. Kisa li ye? Se jis ke nou se yon sit ke Extranjeria mete, jis ou menm, de pandan w chita lakay ou, epi pou ka gade nan ki nivo ke viza w la ye. Èske l soti? Èske li ap etidye? Èske li nan etid toujou? Etid dosye toujou? Èske li prè? Bon. Jis fason sa a, se yon fason trè senp, se yon sit wèb ke w ap gen pou itilize, ke nou pral moutre w, nou pral moutre w kòman pou itilize l, jis pou ka wè nan ki nivo ke tramite w yo ye. M swete ke nou rete gade videyo a, ban m yon ti tan silvouplè, pa koupe videyo a, ret gade l jiska lafen. Jis avan n ap mande w like paj la, pataje l, epi kòmante l. Nou konte sou ou. Ebyen ou menm ki genyen tramite an liy ki se rezidans ouben yon viza, men kòman pou fè sa, pou gade, san w pa desann nan estranjeria avèk telefòn ou oubyen m pa konnen yon laptop ki nan men w m pa konnen kèlkeswa sa l ye. Depi w gen entènèt. W ap jis ale sou Google, epi ou ekri tramite, tramites.extranjeria.gob.cl. Epi, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, yo ba w lis la. Si se certificat de permanencia definitiva ke w bezwen, w ap klike sou certificat de permanencia e avèk clave única w. Men etandone se konsilte n ap konsilte, n ap gade pou n wè nan ki nivo ke tramite nou an ye, nou pral nan consulta de estado de beneficios migratorio. Ou prale, w ap fè inisyal. Ou inisyal. Imedyatman w fè inisyal, yo di w ke yo ba ou sa pou fè. W ap prale, w ap pral seleksyone ki tramite ou gen an liy. Èske se tramite, èske se solicitud de permanencia definitiva? Èske se solicitud de visa? Etandone ke mwen menm, mwen poko depoze pou rezidans, ni m pa gen solicitud de visa en línea. Sa vle di, m ka toujou, kòm se yon esplikasyon m ap bay, m ka toujou seleksyone youn. Ebyen, n ap pran solicitud de permanencia definitiva. Nou chwazi l. Kounye a yo mande RUT. M ap itilize RUT mwen, etandone ke m pa gen moun ki gen solicitud. 26 4 5 8 3 9 4 epi 2. Kounye a kisa m ap fè? M ap fè siguiente. Lè w fè siguiente, kounye a w ap tann. Yo di w ke kontinye. Kontinye avèk búsqueda, kontinye avèk rechèch la. M klike sou kontinye. La kisa yo di m? Etandone ke mwen menm mwen m pa gen solicitud en línea, m pa gen okenn tramite en línea. Yo di m ke su estado de solicitud de permanencia definitiva no se encuentra disponible. Yo di m ke li pa disponib. Paske, kisa l ye? M pa gen okenn solicitud en línea. Se sa k fè yo di m sa. Si w te gen solicitud en línea, yo t ap di w nan ki nivo ke l ye, nan ki nivo ke solicitud a ke l ye. M swete ke nan yon pwochèn videyo, m ap fè l avèk yon moun ki gen tramite en línea, epi konsa n ap wè l. De menm pou viza a tou, de menm pou solicitud viza, si w vle ou ka retounen, ou ka retounen, ou retounen, ou menm ki gen viza an liy, ou konprann? Ou retounen. Ou retounen. Ou pran, ou ka klike sou solicitud, ou fè sa ankò. Ou di, ou sou klike sou solicitud de visa. La, kounye a yo mande w nimewo paspò a. Kisa w ap fè? W ap antre nimewo paspò a, w ap fè menm jan ou wè m te fè pou solicitud de permanencia, epi y ap ba w tout enfòmasyon, kòman viza a ye, kòman viza a ye, èske li disponib, èske li yo orden de pago a vini. Si orden de pago a vini, w ap saka orden de pago a, epi w al peye nan yon bank, ki se Bank de Chile ou Bank de Estado, m pa konnen, epi ou pral nan estranjeri a, epi y ap ba w viza w si kontra w nòmal. Se ti enfòmasyon sa m te pot pou nou, mwen swete ke li te rete nou byen. Nan yon pwochèn videyo, n ap pale plis de nouvo lwa e de nouvo bagay ki gen pou vini nan Chili. M swete nou pase yon bòn, m pa konnen si e fen de jounen oubyen si aprè midi, bon m pa konnen. Sa pral depann nan ki lè w ap gad videyo sa. La, pa bliye like paj la, pataje paj la, pataje enfòmasyon, fè yon zanmi w gade l, epi konsa w ap jwenn plis enfòmasyon de jou an jou.